Zanmi entènot Radyo Tele Firma, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini nan dezyèm sòti emisyon pa w la Ti Koze Firmament avèk animatris pa w yo, mwen menm Talandia Pierre e Sen Jean Manis. Bonswa Manis. Bonsoir Talandia, bonsoir avèk tout entènot Radyo Tele Firmament. Jodi a yon lòt fwa nou kontan retounen avèk emisyon pa w la ki se Ti Koze nan Firmament. Nou envite w rete swiv pandan ke w ap envite yon zanmi w abòne, pataje epi like tout enfòmasyon ke nou lage sou paj la. N ap pwofite salye DG Winchel e PDG Jean René Pierre e tout zanmi entènot yo ki pa sispann pataje chak enfòmasyon ke nou lage, ki pa sispann like e abòne. Mèsi anpil pou sipò nou. Jodi a n ap gen yon gwo sijè ke nou pral abòde nan emisyon pa w la e nou pral fè yon ti bat bouch sou yon gwo atis ke entchèmay la li menm li gen yon mega star ki se Joseph Dieudonné Larose. N ap envite w pou w kapab enjoy ansanm avèk mizik sa, aprè n ap tounen touswit. Rebonswa avèk tout super branche radyo Tele Firmament. Jan ke nou te anonse ou li deja, jodi a nou pral pale ou de gwo bout atis sa ki fè yon manman koze nan entchèmay la ki toujou rete yon istwa e nan memwa chak grenn ayisyen ki konn tande mizik e se Joseph Dieudonné Larose. Nou pral fè yon ti bat bouch ansanm avèk animatris nou e pou pèp la li menm kapab chak fan yo kapab gen konesans de atis sa ansanm avèk Manis Saint Jean e Talandia Pierre. Manis. Jan ke Talandia di l lan, nou konnen ke nou pral pale de ikon nan nan mizik ayisyèn nan ki se Joseph Dieudonné Larose. Donk, tout moun konnen li sou non Dieudonné Joseph Larose. Li fèt Pòtoprens le 5 jen 1945. Li fèk sot fete 77 an. Li te pase etap anfans li ant kapital la epi vil Kabarè. Manman l te rele Marie Thérèse Josaphat, epi papa l Jean Larose ki te yon prèt vodou. Dieudonné te frekante lise Fabran Nicolas Geffrard epi lise Toussaint Louverture pandan klas primè li ak segondè rive jiska reto. Li se yon père de famille ki genyen 26 pitit avèk 12 manman epi 16 pitit pitit. Antouka, Lalandia, Dieudonné pa t vin jwe non. Non, Dieudonné k t ap fè koze nan tan sa. E li k t ap fè bagay. 26 pitit, wi. Mezanmi. Avèk 12 fanm. Dieudonné gen bagay nan bagay. E san konte pa bliye, gen dwa gen lòt fi l pa menm fè pitit ansanm avè l non. Mezanmi. Antouka, Dieudonné li menm se koze l te vin fè, e pa jwe l te vin jwe. Non, l pa t vin bay miray menm. Li se yon chantè, yon konpozitè, yon tanbourinè. E sa ki pi enteresan nan koze a Talandia, sè ke Dieudonné li menm li se yon tayè. Imajine w ke nèg sa ki se yon chantè, ki se yon tanbourinè, mezanmi, epi pou nèg sa ki se yon tayè, sa vle di ke wè nèg sa lè l pral pèfòme, se li menm ki Ki an swa, mete sou li, ki mennen pwogram sa, ou pa konprann. Ou konprann? Li mannken tèt li, non sèlman li fin abiye tèt li byen bwòdè epi li moute sou sèn l al pèfòme. E nèg la konn chante, li gen kapasite, li gen talan, se yon pakèt afè, sa se yon pwodui kòmsi, bon daprè mwen m pa kisa m te kapab di de Dieudonné. Sa se yon pla konplè. Oh, ou fin pale Emmalie, sa se yon pla konplè, anfen, rien à dire. Dieudonné Larose, ki se fondatè Misil 727, li te kòmanse karyè li avèk DP Express kote ke ki te gen diferan mizik, pa egzanp Maladie d'amour, epi aprè tout moun ta pral vin konnen Dieudonné Larose, se nan Misil 727 kote ke li. Albòm sa te fè yon siksè enòm ki te gen yon pakèt mizik sou li, tankou Aksidan. Aksidan, te gen Joli Minou. Te gen Mandela. Te gen Kontanamo. Ki te gen Gè Ensanse. Ya, li te gen Mizè Nwa tou sou li tou. Ya, sa vle di ke se konsa e Dieudonné li menm li te fè yon pakèt siksè avèk albòm sa ki te gen yon pakèt, pakèt bèl mizik sou li. Epi aprè ki ta pral vin fè albòm Misil 747 la ki gen yon pakèt mizik sou li tou. Tankou pa egzanp Demokrasi, ou te gen Wobo tou, Demokrasi Wobo te gen tou sou li. Se konsa Dieudonné li menm li fè karyè mizikal li kote ke yon pakèt bèl mizik, li fè non l, li fè it e ke tout moun konnen l tankou. Yon gwo chantè, yon gwo konpozitè. Gen bon chante. Kèlkeswa moun lè ap chante, chante Olala Mandela. Ou pa ka pa apresye chante sa, ou pa ka pa renmen. Mwen menm, mwen renmen, m toujou ap danse mwen menm. Ou konnen mwen m toujou ap gaye kò m. Ou konn sa. Donk se sa, se konsa, se Dieudonné li menm, li fè karyè mizik li. Byen ke li an vi toujou, jiskaprezan toujou ap chante. M kwè li gen yon pwogram ke l pral jwe la 2 jiyè. Ya, ya, byen si. Donk, se bagay espesyal nèt, jan ke nou di oditwa lan, vrèman, Dieudonné li menm, li se yon ikon nan mizik ayisyèn nan ke nou dwe mete respè sou non l, nou dwe respekte paske li travay pou sa. Ok, se la nou mete fen avèk emisyon paw la jodi a, mèsi zanmi entènot Radio Télé Firmament ki pa sispann kòmante, abòne, like e pataje videyo nou yo, e ou menm ki poko abòne nap envite w kapab fè sa jis pou plis moun kapab wè nou e pou wè travay ke nou ap pote e pou kominote an. Kidonk, Rete branche pou yon pi bèl emisyon ki ap plis enteresan ki ap gen pi bèl bagay pa dezaktive ti klòch la abòne mezanmi se pi bèl pi bèl sipò e pi gwo sipò ke w kapab ban nou Malis. Donk mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki pral pran tan yo pou yo gade videyo sa, ki pral enjoy li, jan ke m toujou di l lan, ki pral kòmante, pataje, like e ki pral envite yon fanmi yo, yon zanmi yo vini abòne ansanm avèk chanèl YouTube lan e avèk paj Facebook lan. Nou konte sou ou deja. Mèsi anpil pou sipò nou e pa janm sispann sipòte nou. Mèsi tout moun. Bye bye.